Fanatik fans, fanatik fans kòman nou ye? Aswè a ankò mwen pote yon prank si espesyal pou nou. Vrèman funny, nou pral ri, nou pral amize nou. Men madanm mwen pap kontan. Li pap kontan e nou pral wè poukisa li pap kontan paske m pa bezwen di nou tout bagay. Nou menm tou nou pral wè pou ki rezon li pap kontan. Antouka e mwen te sot deyò a la, mwen te achte konprime sa pou yon doulè trè espesyal. Epi m antre avè l la, m konnen madanm mwen pral poze m kesyon, li va di, oh poukisa w achte konprime sa? M ap kenbe l nan men m, l ap fè yon bagay laba, li va rantre kote m nan talè la. Epi mwen kenbe konprime an nan men l pou l ka vin poze m kesyon sou li. Paske se avoka yo ye. An nou swiv. Ok, sa ki te pi bon lèt li a, va retire l la. Ah, ok, sa. Ok, la, fò te gentan vini. Ah, m pa fè anpil tan deyò a, non. Konprime nan men w tou. Ah, m al chèche yon konprime nan famasi laba. Ou de kisa? Konprime sa a? Ah. Achte konprime sa pou yon doulè trè espesyal. Ou konn doulè? Ki doulè w genyen? Ah, m konnen. Ou di doulè trè espesyal, ki doulè w genyen? Ah, m konnen. Ou de kisa w fè doulè? M vin nan la, m kote w la, la m di. Oh, m dòmi la, pase m pase men nan tèt ou la, m di ou gen doulè. Ou gen doulè vre? Pase men nan tèt mwen, ou anvi yon bagay? M tou konn sa. Tèt chaje. E 7 jou, 7 sou 7. 24/7. Bon. 24/7, wi. Mete konprime an la non. Vin monte kabann nan. Se yon kabann nan la. Non, bon, konprime a se yon bagay espesyal. Bon, m mansyone ke ou te anvi fè yon bagay. M konn kisa ou ta bezwen. Men, etan done m se yon moun ki toujou ap veye, m trè vijilan, e gen kèk ti remak m fè nan ou, ki pa fè m twò plezi, se pou sa m al achte konprime sa pou ou. Fò m ta make sure ke ou bwè yonn nan konprime sa yo chak jou, oubyen 2 fwa pa jou, oubyen fò m ta mennen w wè yon dantis. Mwen k mèt tèt mwen, m pa mande w konprime, m pa ni nesesite konprime w achte mwen. Poukisa w achte konprime a mwen? Pou doulè sa, poukisa? M pa di w m gen doulè, m pa di w m malad. Poukisa w achte konprime a? Ah, m pa Poukisa w achte konprime sa? Jan m sot di w la, m se yon moun ki trè vijilan, m trè pridan. E gen kèk ti remak m ap swiv nan ou la a. M di a fò m achte konprime sa, m pa konn si kèk doulè w genyen, m pa konn sa k pase. Men fòk ou ta bwè yonn nan ibuprofen sa yo, fò w ta bwè l 2 fwa pa jou, chak 5 èdtan fò w ta pran yonn, fò n ta make sure ke ou pa gen doulè. Oubyen fò n ta mennen w wè yon dantis pou dantis la ta di m egzakteman kisa w genyen. Kisa m genyen? Sa m te di w m genyen? Kisa doktè a te di w? Non. M di w se mwen k pou ta mennen w wè yon doktè pou. Tèt mwen, mwen m pa egare, m pa retayde. Si m gen doulè, m ka al nan doktè, m konn sa m bezwen, men ou k ap chache konprime doulè mwen san m pa di w. Chita nan, chita la baby. Vin di m sa w gen, m pa konprann sa w m pa konprann sa w ap. Non, m trè serye. Depi w pa nan bwè konprime sa yo, m pa gen anyen m pral fè paske remak mwen yo pa fè m plezi, ou san di w la. Kisa, e poukisa li gen enfeksyon? M pa nan fè anyen ditou. E swa ke ou asepte bwè yon konprime chak jou pou doulè, ou genlè serye jan w ap pale. Oubyen fò m ta mennen w wè yon dantis pou doulè ke mwen gen. Poukisa li pou enfeksyon ou m pa gen enfeksyon? Poukisa sa ye? Pou doulè de kisa l genyen m di w? Ou pa santi w gen doulè? Non. Tèt chaje. Alon zen mwen, tèt mwen mwen, tèt mwen mwen e ou k ap di m. Bon, mande m ou ta fè yon ti pase men sou mwen, ou konnen depi ou pase men sou mwen, m bezwen fè kèk bagay. Wi, sa a fè. Lè w ap fè bagay, mwen m panse dousman fò dous, w ap poze m pa nan bagay konsa. Relax. M panse dousman fò dous, men ta sanble e doulè w genyen menm. Ou pa gen doulè? Sa la. Sa sanble doulè wi. Gade sa m di, ou wè lavi? Kote gen chenn pa gen kou. An sou mari m la m di m bagay m anvi w la, se doulè m gentan gen la. Ou gentan achte konprime, mwen te konnen m t ap mande w sa non. Non, m achte konprime a pou ou paske byen make sure ke mwen pran doulè paske m pran sanm, m fè tout bagay nòmal. Wi, m pa gen doulè non. Epi m wè kòmsi tout moun ki gen doulè. Non, m pa gen doulè, mwen. Men nou wè. Mwen, ba ou toujou ou ba ou vòlè w ap vini, ou gad achte ou soti menm, sa menm mwen pa t ko wè la, ou soti menm achte konprime a, w ap jwe, w achte konprime, w achte konprime met la, ou konnen fò gen, fò gen konprime lakay ou pou si w ta gen yon doulè, ba ou achte met la, ba mwen m pa t dwe achte konprime mwen. Ki sa m te di w m genyen? Ah. Ale non, ou genlè serye, jan m wè w byen chita, ou byen kare w la, la ou poze pwoblèm pa w la, ou genlè byen serye. M pa di w m gen doulè, m pa gen doulè vre non. Ah, m di w bagay, bagay m ap fè. Enben, enben, m genlè fè maladi. Kòman yo rele maladi sa? M fè Alzheimer? Paske m pa pran tèt mwen, mwen e ou k ap teke tèt mwen, mwen depi kounya, m poko menm fin alite. A vini m gen doulè, mwen te di w m gen doulè. Ou pa gen doulè. Vin kouche, vini. Ah, relax. Vini, non, non, w ap retire mas ou. W ap retire mas ou. Sa yo ye la? M pa gen anyen non. Èske ou pral wè dantis la? Kisa genyen bouch mwen gen movèz alèn? M pa pale de sa. Oubyen èske w aksepte wè li make yon tablèt chak 6 èdtan? Yon tablèt chak 6 èdtan pou fè kisa? Pou doulè. Paske lè w mande m fè lanmou, lè m ap fè lanmou avè w, lè m panse m ap fè w byen, w ap sikre, w ap montre m siy ke ou gen anpil doulè. Non, pa vre. Pa vre, ou te konn sa vòl sa. Non, si m te gen doulè m ta, si m te gen siy m ta di w, e avè m ou ye, bagay sèk mawon, m ta yon bagay pa mache byen, m pa t ap di w. M ap montre w siy, ki siy m montre w? Tèt chaje. W ap poze m kesyon an tou, ki siy m te montre w? Non, w ap montre m siy ke ou gen gwo. M pa gen okenn, m pa gen okenn doulè. Kouman w ta fè m ap karese w, m ap fè w dous, epi ou mete bouch ou bò. Fò di m si, fò di m si w gen dan fè mal, ou gen gòj fè mal, ou te. Men se sik m ap vide sou ou. Ou serye? Blag la bay, ou konprann blag la bay. Bon la kache sa tout bon. Se w al achte bagay pou doulè tout bon vre epi pa gen doulè monchè. Non, jan pou figi w la. Pa doulè, pa doulè, on bon ti. Non, relax, relax. Oh, oh, oh. Son prank m ap fè sou ou. Don't stop. Son prank m ap fè sou ou. Gade, gade, gade pou wè. M pap ka se mwen kamera ap bagay, bagay nou la. Men, gade, gade.